Byen si ou konnen m renmen mwen, pa vre? Wi. Ok, sa fè lontan nou ansanm. Wi. Nou pral rive nan yon moman fòk ke nou marye. Wi. Gen anpil bagay m ta renmen konn de ou. E ou menm tou gen anpil bagay ou ta renmen konn de mwen. Wi. Men cheri, ou pa jalou? Non, m pa jalou. Ok, ou pa jalou? Non. Men, gen yon ti bagay m ta renmen di w wi. Di m non. E, cheri, ban m di w, si toutfwa, pandan m ansanm avè w la, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Wi. Ou ta konnen m gen yon lòt fi ki ansent pou mwen. E, kisa w ap fè? W ap pran pitit la, w ap ban mwen, w ap okipe l, oubyen w pa achte l senpleman. Ok, pa gen pwoblèm cheri, m renmen lè w di sa anpil. Paske souvan gen nan fi toujou ap fè jalou cheri. M vrèman renmen sa. Mèsi wi. Dakò? Men cheri, m gen yon ti kesyon pou ou. E vre? Wi. Ebyen, m la avè w. Pale avè m cheri. Si pandan m ansanm avè w la, m twouve w ansanm yon lòt nèg, kisa w ap fè? Cheri, wè m p ap ba w manti, wè sa w di la. M pa ta janm sipoze di w yon bagay la. Non, non. Wè jounen w ta di yon bagay konsa isit la, la m p ap ba w manti, anbilans ki pou vin ranmase w. Aha.